Zile lou. Yeah! Mister Le Pap King! MSB City! Chanjman! Se sa nou bezwen! Bon nan jan tchete! Khalifa Beat Lady, yeah! Dexter! Yeah! L'union fait la force! Tande, han. Li lè li tan pou n kale je n, pou n plase tèt nou sou zepòl, pou ti lajan pa divize n, se pou n mete. Oh, bonswa. Sa k gen la cheri? Mwen anfòm wi. Ou byen? Wi. Sa k regle? Trè byen. Pou dat ou mete m chita m ap tann ou cheri mwen m pa ka wè w kisa w t ap regle anba? M te nan wout m t ap vini. Ou te nan wout t ap vini. Wi. Si m prèske gen 30 minit dat m chita la m ap tann ou wi. E ou te di m ou te prèske rive la. Sa k gen? Ebyen men bon, sa w ap di? Ban m di w, kondisyon bagay konsa l ye. Konnen mari w jalou e mari w frajil tou. Bagay konsa l ye, ou trè konnen kijan bagay yo ye. Pase, ban m di w, a chak fwa ou gen bezwen yon prezans mwen, m toujou prè pou ou. Ou fè m sa plizyè fwa. A lè m bezwen prezans ou yo, epi se lè lè sa yo m wè w pa janm aprè de mwen menm. M ta renmen konnen w ta di m ki rezon ki se koz. Hum? Kijan w te pase jounen an? Trè byen. Te manje w te bwè? Wi, e pou ou? Ou ka di m, mwen menm tou, cheri. Ou ka di m ki manje w te manje pou jounen an? Yon senp ti choz. Mwen menm tou, mwen te manje. Ebyen, m prese wi, sa w ap di m nan, di m li non. Men cheri, ou konnen jodi a e dimanch li ye, m te anvi wè prezans ou. M te gen orè m te fè ti soti avè w, fè ti flann. M te jis ap tann ou pou m te ka esplike w kijan sa ye ak kijan n ap jere sa, pase M rele a dèyè yon ti jan brè m la, ou konnen. M ap travay avè patwon m lan, e patwon m lan gen lè pou m rantre nan travay la, e gen lè pou m pa rantre nan travay la, paske e gon lè m deyò, m ap soti diferan dejan patwon an, paske patwon an gen gwosè anpil. Sa k rezon, sa k se koz. Ebyen ok, kòm w ap travay okontrè de sa, m gen yon bagay m ap regle, m ap gen bezwen ti kòb, m pa konn sa w ka ban mwen nan jou yo. Konbyen kòb sa ka koute w? 5000 goud. 5000 goud. Men de ki jou w ap gen bezwen l cheri? Nan jou yo la. Aprè w fin prepare w ap ban m repons epi m ap di w men kilè. Mesye m p ap ba w manti, kòm m ap travay apa patwon la, pase m poko ka rive di w, m pral pale a bòs patwon an avan. Aprè m fin pale a patwon an, patwon ap di m kijan m ka fè sa, kijan m pa ka fè sa, m ap fè sa pou ou. Dakò? Ebyen ok, dakò. Bye. Men cheri, gen yon rezon k genyen. A chak fwa tout sa w mande m toujou prè pou ou pou m rezoud tout bagay pou ou. Men gen yon grenn bagay nan vi a, ou poko janm arive mande mwen l non. Kisa? M ale. Lè m vini, m ap kwaze avè l. M ale. Zòn nan tèlman bèl la mesye. Lè m nan ti bout andeyò sa la m ap pran ti van m. M santi m alèz lè m ap pran bon ti van m la wi. M pral degaje m pou m konn tout sa pou m fè nèt. Pou lè m ap pran van la pou m gen yon bèl ti fanm. Paske m pa ka rete san m pa gen fi nan zòn nan. Ay fò m gen yon fi pou m byen degaje m la. M ap travay, bagay sa fò m gen yon fanm. M pa ka pa gen yon fi pou ansanm avè m. Pou lè m ap vire nan zòn nan, e pou m byen vire. An m fon desann. Paske mwen menm, si m avè w, m te nan pozisyon, m te nan plas ou, m te yon fi, e gen bagay tou, si mari m ap travay, gen de bagay m t ap chache konnen. Epi, aprè? Ebyen, dakò. Bye. Ok. Bye. Bye bye chérie. Mwen pral soti la, paske nan lè a la m bezwen brase la. Bèl bebe sa m fèk achte la. Sa bèl wi. M pral so bal mesye mwen. Oh, oh, atis la met bagay nan men m non, men m pa bon menm non. Ah, m pa gen anyen la menm, sa k pase menm? Ah, monchè, toujou ap di w pa gen, ou plen bagay nan men w menm. Ah, m pa menm di w m pa gen, monchè, m pa gen yon goud nan men m menm non menm, sa k pase menm? Ah, ou gen bagay nan men w monchè, mete m an valè. Kòman mete m an valè, bon m pa gen, kisa w vle di menm? Ah, kounya la si m te montre w bèt, ou t ap fache. Oh, kòman bèt la? Ou mande m di w m pa gen, e pwòp ou sa la, chita la mande moun, men ou pa janm pa chache yon bagay ou fè. Bon, konnen m pa ka travay monchè, e ou k pou mete bagay nan men m. Oh, bon m pa gen anyen, e pa menm se patnè m ou ye, si m te gen m t ap ba ou men, sa k pase, pòch mwen vid wi men. Pòch ou vid wi. Wi, bon m pa gen anyen. Ou gen bagay nan men w monchè. An m pa ka di w m pa gen. An men chache yon bagay ou fè monchè, chache yon bagay ou fè, bon, e pwòp ou sa vle mande moun men. Ah, ou gen bagay nan men w, ou gen. Ki bagay m gen nan men m? Ah, ou gen monchè. A di chak moun k ap pase la vle mande l. Kounya si m te montre w yon bèt ou t ap fache. Ki bèt, ki bèt, ki bèt ou ta pral montre m nan la menm? Bon chèf m ye menn, chèf m ye. Ou te enskri nan lapolis? Wi, chèf m ye. Kibò chèf la? Nan chèf kibò? Chèf on papa m ye menn. Ay fout. Ah, ou te gentan fè pitit janm wè w la la? Ah, sa vle di polis, papa vle di polis. Men zen, men sa k te rete. Mezanmi. Wi. A di chak moun k ap pase w ap mande yo. Montre on bèt menm. Ki bèt li ye? Montre on bèt. Ki bèt? Montre on bèt. Ah? Ou pa m pa pale, ou pa m pa pale tenten ou menm. Montre on bèt. Ou pa on mèd. Montre on bèt. Ay, si m te gen m ta ba w, ou pa m. Montre on bèt. Ki bèt? Ou gen kochon nan zòn nan? Nèg sa yo menm menm m pa konprann ni. Si yo moun la pou yo mande moun, yo p ap chache anyen pou yo fè, yo p ap tra. Ah. Ah monchè, ou ta di m, ou ta di m se e mande w ap mande m yon bagay, epi m pa gen anyen nan pòch mwen la non menn. E pa gen zam. Bon m te di w se on chèf m ye monchè. Ay fout. Wi. Ah men retire djòl bagay la sou mwen. Se ou. Ti vakabon pa fè lòt bagay. Li pa chache anyen pou l fè. Kounya m ap pase, kounya l konnen pou l kanpe m, pou l rale zam sou mwen epi pou m jire l. Mesye o, bon, poko, sa m fè la? Tann. Kote bay, m konnen m sèvi yon seri de gran nasyon. Lontan m sonje sa m te konn fè wi. Woo ok. E m ap moutre misye m granmoun tou, m pa jwe. M pral tounen kot mouchwa m. M genlè pa gen mouchwa sou mwen. Gade. Gade. Lè m pa t mache a mouchwa m sou mwen. Sa m fè la? Jan m konnen m renmen mache a mouchwa m. M pa mache a mouchwa m sou mwen non. Epi m te dwe tounen yon gwo koulèv sou misye la, fè dyab mwen manje misye wi. Ok, m ap pran l ankò, m ap bare l wè jou m pran l, m ap, gade, m ap fè tout dyab mwen yo manje l. E mwen ti lelo li pa konnen. Epi jan m konnen, nèg Jeremi wi. Adje, misye, sa m fè la menm? Anben, di m m pa mache a mouchwa sou mwen. M te dwe mache a mouchwa sou mwen wi. E m te moutre misye kòman m te manje l. Bon, m ap manje misye kanmenm. M ap manje l kanmenm. M ap moutre l se nèg mòn pa konn nan jwèt. M ap manje l kanmenm. Mwen menm nèg mòn wi. Misye fè sa wi. Li rale zam sou mwen. Se zam li genyen. Li gen zam mwen m pa gen zam. E lòt jan m ka pran l mwen menm. M ap pran l, m ap pran l jan m ka pran l. M ap manje l, m ap voye dyab mwen al manje l. Mesye wo, ki mirak m pa mache ak mouchwa mesye, sa m fè la? Dyab menm gon bagay depi w genyen l, ou pa konn kisa k fè ou bliye mouchwa a lakay. Bon, m ap mache a mouchwa m kounye a, m ap manje yo grenn pa grenn, pa gen pwoblèm. Se pwòp misye sa menm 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 menm. Mwen menm Ti Lelou, sa fè m mal paske depi w wè ti vakabon ap ba ou nan wout, ap rale zam sou ou, fò w moutre sa w ye. Paske m pa t pran pwen m nan pou granmesi menm. Lè vini tou se yon don m gen. Ay nan gran bitasyon m soti. Afè ti vakabon m bliye m te mache a mouchwa m pou ti vakabon konnen l ap vin bay, l ap vin fè sa. Ti li pa t ap bèl konsa. Wè, li t ap plen fatra. Ala bagay bèl lè nou nan lòt peyi, pou n wè tout. bèl bagay sa yo ap pase nan vil la. Katye a tèlman bèl, li bèl anpil. Yo. Big up tout ghetto yo. Big up tout ghetto yo. Yo, m ap big up tout nèg ghetto, mwen pa bliye nèg men nan men. Andan ghetto a nou viv an frè nou. Mòn ankò? Pou m nèg mòn pou w ap vin rale zam sou mwen. Kounye a m vin pa jwe non. Menm moun m te ye a m pa konsa ankò non. E m souke mouchwa m, e loray m fè gwonde wi. Hein? Loray m fè gwonde, e dyab mwen m fè bagay. Konprann? M pa nan salopri konsa, m ap wè. Mwen menm m devan pou l moute sou mwen. Menm yon katouch li fè, m ap bloke zam nan men l fè tout bagay. Pa gen pwoblèm, m pral jwenn avè l. M pral jwenn avè l. M konnen la m pa ka pa twouve l la menm, sa se wout li menm, jodi a fò m bon sou li kanmenm. Fò l jere m, wi. Nan bon lè a m ap twouve l la. Obligaw. La li pase chak jou, chak maten, la m ap tann li. Oh! Oh! Ak gen la menm? Patwon! Anfòm wi. Apèn nan non la. Men sa w te gen ou t ap nan nonm, ou t ap site nonm konsa. Ah, on bagay m bezwen pou met nan men m menn, pase sa te jou blo m. Met bagay nan men m. A di m t an afè avè w, m te gen yon konplo mix avè w chak tanzantan pou vin mande m lajan. Ah, e pa yon konplo mix non, se. Monchè, chache yon bagay ou fè, tande papa, paske nèg sa yo e pwòp nou sa, vin mande moun bòz la, chache yon bagay ou fè. Chache yon bagay ou fè, tande. Oh. Tout tan w ap mande moun bòz la. E sa w ap pale rèd konsa? Oh. Men m pa granmoun, m pa sou kont tèt mwen, wè mwen m pa pale rèd la. Yo rasta mete bagay nan men m menn, jere m. Sa m jere w la? Si w pa jere m jodi a m ap tire w wi menn. A men m gen lajan wi, men gade pou wè, wè tout la talè. Ou wè tout lajan m gen, m gen kòb, m gen kòb, se pou lajan m gen lajan. Ou wè kon tout lajan m gen nan men m. Sa k pase? Jere m. Bon mwen m pa fout w yon goud paske m pa fout dwe w, m pa t achte kredi nan men w. Kisa m ta achte nan men w? Enben ok, m ap wè sa. Ah. Ou rale zam sou mwen. Wi. W ap ban m lajan. W ap tire m. W ap ban m lajan. Monchè sa m ap di w la, kaka w ap fè la. Ah, teyat. Kaka w ap fè la. Teyat. Bay makak. Ah men degaje w. Ay m konnen w gen grenn, degaje w. Ou brake. Ah. E pa misye pa pran mesye. Ah. Oh. Kaka k nan mwen. E mwen. E mwen. Bon, m pral kite yon koulè. Tire m pa bon. Woy! Woy, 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 mare, mare, mare! W ap kouri. Mare! E w ap kouri. Se, wè, wè. E mwen k konnen. Se mwen k konnen. E ou menm se sa ki pa m di bonswa la ou fenk parèt ou vin pran chèz mwen ou mete anba tè w la. M te gen bonswa pou m te di w. Kòman si te gen bonswa konsa moun vin lakay moun? Men m pa konnen paske m vin yon kote la m tou fache, m fache fache m deja. Epi ou menm ou vini w ap mete vin fache. Pandan m vin chita devan pòt ou a kounye a w soti pou ansanm avè m. An kounye a koulèv soti nan raje vin kale mèt kay. Gen ki koulèv la? Ou menm. Ah! Vwazin, vwazin di w nan frekan. Kiyès ki vwazin ou la? Vwa. Mwen menm? Yo tou di w malfektè nan zòn nan, m ta chwazi moun m te. M malfektè menm, m malfektè menm, m malfektè menm. M konnen nou, m konnen nou, ou te chita. Ban m chèz mwen mesye, ban m chèz mwen, ou tou malfektè ou vin chita lakay moun. An pa ban m parèt devan pòt ou a, ou pouse, ou pouse, ou pouse chèz anba dèyè m. Ah, ou bezwen manje m, di m èske ou bezwen manje m. Ah, bon, ou, ou. Tout moun nan zòn nan pè w, m pa kwè se kounye a w ta chwazi vin chita sou chèz mwen. Ah, mwen w fè sa wi. Wi se ou m fè sa. Mesye fè vite fason la, kite m mouye w la. W ap mouye m. Mwen w ap mouye a. Mwen w ap mouye m. Ki sa ye? E wè wè ou pa konnen. Wè wè ou pa konnen. Voye dwa sou mwen. Voye dwa sou mwen non. Voye dwa sou mwen pou wè sa. Aswè w ap rete la. Wè wè aswè m voye gwo koulè vin mare w la. Wi. Wi. Voye dwa sou mwen. E pa chèz ou ye pa bouda m. Mesye soti la men mouye w. Ou k fè m sa? Pa gen pwoblèm vwazin, pa gen pwoblèm avèw vwazin, on ti chita m vin fè la, m konnen nou m deja tou frekan fre, tou an kòlè m la. Gade malfektè sal la. Kiyès ki malfektè a? Epi moun, Ki moun ki malfektè a? W ap gade jan li ye. Enhen, nou gon mòd depi nou wè nou pa ka manje moun, nou rele moun malfektè. M ap jwenn avè nou grenn pa grenn isi a. Tout moun pò nan zòn nan. Anben wi, fò yo pè m menm. Fò yo pè m menm. Ok, pa gen pwoblèm. Lougawou sal. Fè move san, malfektè, tout moun nan zòn nan pè mesye a. Tout moun pè mesye a nan zòn nan. Sa k fè l pa vini lajounen? M tou deja fè sik ak tansyon pou mesye a vin fè m fè move san la. Bon, ou kwè se pa dèyè mesye a dèyè manje m? M tou santi m pa byen. Ban m al fè yon ti kouche paske m santi m pa byen. Mesye a vin fè m fè move san la. Waw! M ap gade m wè si ti vakabon sa ap fè m sa ankò. Ti vakabon an fè m yon bagay trè, ki pa bon menm. Pou l konnen pou l ap pou bay. E m ap pale a espri m yo la tou. Tout kote m ye, fò nou la avè m. Fò n kanpe la. M pa nan rans. Se mwen. Ay m ap wè si l ap janm kanpe m nan lari ankò. Bon.